Youn nan mwayen ou ka petèt patisipe, swa dirèk ou endirèkteman, pou kanmenm ede frennen a sa k ap rive la pou egzòd ayisyen k ap kite Ayiti ale aletranje, se mete enfliyans ou, kò jan w ap fè l la. Èske demen maten, si peyi Dayiti retwouve yon wout politik, Pastè Grégory ka afiche l bò yon otorite li estime ki pote valè li ta swete pou peyi l? Mwen menm toujou vle kenbe netralite m. M gen de zanmi deja ki patisipe dans la politique. Donk, m toujou di yo, ekout, m ap sipòte yo antan k'ami, kòm tèl, men m vle ke yon politisyen konvenk piblik la. M vle ke yon politisyen. Gon fwa, sa te rive Miami, gon politisyen ki t ap kouri, li te mande Pastè Greg, èske w kapab sipòte m? M di non, m pa ka fè sa. M gen de jèn entèlektyèl avè m, m gen de jèn ki enstwi, m ka vini m fè yon entèvyou avè w, ou menm w ap defann koz ou devan yo. Konvenk yo. Fò ou konvenk yo. Se pa mwen k pou itilize enfliyans mwen pou w pase. Ma mwen menm m ka fè yon entèvyou avè w, m ka pale avè w, men se a twa. E si w retwouve w se yon moun ke w konnen, ki gen yon pwogram byen bati, li ta prévenir vaut mieux que guérir. Si w estime se wout sa k ap bon pou pèp la, poukisa w pa gide yo? L ap toujou bon ke moun sa li menm, li genyen responsabilite sa. Paske lè w ap sèvi avèk de jèn, lè w ap sèvi, non sèlman jèn, men nou bezwen toujou kwè ke tout moun entèlijan, nèspa? Donk, lè w ap sèvi avèk de pèsòn ki entèlijan, fò nou pa souzestime kapasite danaliz yo, kapasite pou yo pran desizyon. Donk, si yon bagay, si yon moun vini l gon bon pwogram pou la nasyon ayisyèn, pou le peuple haïtien, menm jan m wè l la, men moun yo ap wè l tou. Donk, cela veut dire, donk, li pa nesesè ke mwen menm pou m wè l bon, lè fini pou m al enfliyanse yo. Si l bon vre, yo menm y ap wè l. Donk, se li, se ba l responsabilite kandida pou l prezante pwogram ni de fason klè, epi pou tout moun di konsa, a, sa fè sans. Gon vid politik, gen yon posibilite d'émergence d'un nouveau leader nan peyi a. Kisa w ka di moun yo ki ka wè w pran inisyativ la pou pa prete w entansyon? Donk, kisa nou wè? Ekout, mwen menm jan m wè l, m pa nesesèman wè tèt mwen kòm yon lidè k ap emèje nan moman sa a. Nou sou le teren an lontan, depi prè de 35 an, eksetera. Jan m wè l, se ke nou gon sitiyasyon kote tout moun bezwen pote kontribisyon pa yo. Donk, mwen menm, m ap pote kontribisyon pa m konsa. Yon lòt moun kapab pote kontribisyon l yon lòt jan, yon lòt moun kapab pote kontribisyon l yon lòt jan. Donk, pou mwa, nan lespri m, sa l ye, se ke antan ke yon lidè nan sektè kote m ye a, donk, li enpòtan ke n pote kontribisyon nou nan fason pa nou. Voilà, mach la se pou le 9, de midi a 4 è, e mach la fèt nan tout 10 depatman peyi a, e anpil kote nan dyaspora. On ti rapèl t ap enpòtan pou moun ki ta swete patisipe. Donk, nou raple ke mach sa l ap fèt nan tout 10 depatman peyi Dayiti, l ap fèt nan tout 50 eta dèzetazini, l ap fèt egalman nan 58 peyi dans le monde entier. Donk, men kòman ou kapab patisipe nan mach sa, se ale sou www.soufpourhaiti.com, www.soufpourhaiti.com. Donk, w ap jwenn pwen de depa yo, pwen darive yo, kesyon pou mayo, kisa w bezwen pote pou mach la, ki lè a. Donk, tout enfòmasyon yo, w ap jwenn yo sou www.soufpourhaiti.com. Randevou 9 jiyè, medam e mesye. Mèsi, Pastè Grégory, pou ti tan sa ou te akòde nou pou nou te pale de gwo mouvman sa ke nou menm, nan Guy Wewe Radio a, n ap sipòte. Se t on plezi. Mèsi bokou. Mèsi bokou, Guy Wewe. Se yon plezi.